Jodi a la, yon moun ki moute sou chanèl la mezanmi, pran yon ti tan pou nou ka tande kijan bagay yo pral konplike nan moman sa n ap pale nan Sendomeng kote nou kote pwezidan Luis Abinader bay Ayisyen yo ata 14 oktòb la la nou deja konnen nèg sa k rele Luis Abinader la mezanmi nèg sa pa vle konn anyen de Ayisyen nou deja konnen nou pral fè yon pale de Latibonit nan moman sa la kote nou wè Lison nou deja konnen bandi sa se yon bandi k pisan anpil kote nou wè jodi a la sak rele kout bal ki tonbe anba Latibonit nou deja konnen an Ayiti jou an jou bagay yo ap konplike nou deja konnen an Ayiti nou deja konnen kòmsi pa gen yon Bondye nan syèl paske nap wè tout sa kap fèt nap gade yo pwezidan nan peyi lòt bò a nan moman sa la Li di li menm depi l fin moute, depi se Ayisyen ki te antre nan peyi lòt bò, l ap depote yo ankò nan peyi Ayiti mezanmi. Nou deja konnen nou menm nasyon Ayisyen, nou pa gen anyen k ansanm avè nou, n ap wè peyi ap viv san prezidan. Ata Bondye vire do bay Ayisyen an Ayiti. Nou deja konnen nou menm nasyon Ayisyen, nou fè twòp malda an Ayiti. Paske lè n ap gade pou jan yo wè yo te touye prezidan sa an Ayiti k t ap fè anpil batay pou nou menm nasyon ayisyen, nou wè sa, nou wè, nou wè l t ap fè anpil travay, n ale nou touye l, n ap gade e pou sa nou wè nou menm nasyon ayisyen, e pou sa nou wè dominiken ap fè masak sou nou nan moman sa, n ap gade jan yo pran yon dam ki gen 3 pitit li lekòl, dam nan pou jan dam sa ap kriye mezanmi, tout moun ap mande sekou pou li, tout sa yo fè pou yo ta lage dam nan, dominiken yo prann yo voye l Ayiti nou deja konnen, depi yo fin voye dam nan Ayiti a di tout timoun li pral pase mizè nou deja konnen, nou menm nasyon ayisyen nou.